New Fresh Production présente. Gade kote m pase mesye. M voye gade. Nou ka peye merd, nou ka fè leson sou. Man, chè, bon, kote m ye, men, bon, konsa la, men, li byen kote m ye la, men, m te jwenn chans pa m nan, m wè si m ka fè kòb la, mesye, men. Ay, konsa l ye, wi. Sa gen la records, music. Yeah. Yeah. Oh! Kòm sot la? Ou pa achte yon pen nan Kòlmat la pou m ka fè yon soup? Bwayon? Wi. Oh, anben, pale nou, sa k genyen menm, sa k pase menm? Pitit, avè m kwaze a yon bòs pitit. Di m non! Hey, hey! Pou m ta eksplike w, fò w ta fè sekrè. Bon, ou konnen se nèg sekrè m ye. Bòs la gentan ofri m machin, moto, pitit, bèl kay. Sa w di m la? Wi. Nan men di ba w swa fè avè l. Ah, m ap voye l lòt mwen. Ba yon nèg, yon nèg, si l konn bagay sa, w ap gen pwoblèm wi pitit. Non, e pa vre. Sa w di la, kòman e pa vre a? Ou pa konn nèg sa pa manyen frèt? Non, m pa pè cho. Ah, kòm mwen, kòm ou di m sa, depi w jere m ti afè mwen, ou konn sa m renmen an. Depi w jere m li, mwen m pa gen pwoblèm. Wi, fò w fè sekrè pou te. Ou konnen nèg sekrè m ye monchè. Si toutfwa, ou ta mete m nan lari, l ap mal pou mwen. Non, oh! Depi w jere m ti afè m, m p ap janm. Depi w jere m ti afè m, met nan pòch mwen, ou konnen m p ap janm di sa. M ta swete sa. Oh, bon, w ap fè m fè kòb tou. Mwen di ba mwen pa anyen l ap bay moun anndan, se fè moun mache, al dèyè balèn nan simityè, al leve mò, anyen l p ap bay moun. Menm dat m voye l la, m pa janm wè kilè l ka vini. Ay. Estomak sa k ap fin avè mwen. M ap di mèsi Bondye. Dat m voye l la. Se pa ta di kanmenm non. Bagay bon konsa yo tou mwen menm m prèske kite yo tou wi mwen m afè bòs mwen m ap regle tou wi. Menm yon sandal m pa ka met nan tè, li plase dlo nan li pap kite kòb pou mwen pou m manje, lè l vini l ap pale mal ansanm avè m. E m konnen w pa nan sa misye. Non. Jere bagay yo, jan w ap jere yo a pitit mwen menm m ap fè, wè mwen m pap di anyen, sekrè a nan flam li ye, fò ta fon kouto pou ta pran, pou ta fouye nan kè m pou ta regle tout sa. M ap fè l moute lesyèl pa do. Regle l, li di twòp, nèg sa twò di, vye bòkò sa. M pa prete nou. M pa prete anben an nou. Si m jwenn misye a ki kòb misye deyò nan tou nan menm la. Alo? Alo? Wi, bòs la pa la? Non, bòs la pa la non, bòs la pa la. Ah, ok, ok cheri. E silvouplè, lè misye vini, di misye se ti chèlbè ki te bezwen pale avè l. Ebyen, ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm non. Dakò manmi. Mwen tap kòman tap kòman devan sa m depanse kòb mwen kòb mwen. Sak fè m pa ka fonksyone a malere menm. Bòs la. Sa gen. Se yon moun ki te rele w la. Se kiyès? An ti chèlbè. Alo bòs mwen. Alo ti chèlbè. Oh bòs la kòman ye la? Byen byen byen. I bòs la m jwenn moun nan wi. Ah ok ok, ou resi jwenn moun nan atò menn, ou resi jwenn moun nan? Wi mwen jwenn moun nan e wi wi mwen jwenn li se jodi a mwen jwenn li. Bon, demen si Dye vle fò ta sou sa wi. Avè l. Ebyen ok, m ap sou misye demen si Dye vle. Demen si Dye vle, pa gen pwoblèm. Ah, m ta renmen, m ta swete sa wi paske kòb mwen deyò lontan menn. Kòb mwen deyò lontan. Pa dat la. Ya, m non, m konnen kòb ou nan men m lontan, m fè efò m jwenn li. Ya, fò w vini, fò w vini. Ebyen ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm bòs la. Ya, ok, ok. Ebyen ok. Dakò patwon. Ok, ok. Kòm ou te la, ou pa konn si ti baron la? Pa itil la dèyè a, ou mèt al jwenn li dèyè a wi. Ah, ki bò li la menm? Kouche dèyè a. Ebyen ok. Grann Dibwa! Grann Dibwa o! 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 Dibwa ou gen pati kon yèswa. Sa k gen la menm? A monchè m soti bay fè yon mouvman deyò a, a, tèt chaje. Sa di. A, m pa rive sou ou depi yèswa paske m te fatige tou. A m t al fè yon bagay nan simityè a. Lòt bò a, m te gen nesesite. Men, m te gen pou m te rive la jodi a. Monchè m te vin pou m pale ansanm avè w. M wè w ap bwè la wi. A, ou konnen, oblije. Bon, w pa ban m yon kou. A. Ebyen menm la, se w ap pran. Non, ou pou ban mwen pase m pa ka moute sou boutèy la konsa non. Ou konnen danje. Ou pale gason. Ou konnen bagay yo, ou konnen kòman gason sèvi. Ou pale gason. Ou konnen bagay yo, m pa konn se pa lwa k tap bwè. Ou konn mango vèt pa fè tòtòt. Ahay, tèt chaje. Epi depi yè m pa pran kou non. Konnen lè w rive nan bitasyon ou pa ka pa lage yon bagay atè non. Ah, ou konnen gason. Ou lage bagay. Nèg sa yo yon ti jan, nèg a, sa m pa wè sa yo, yo yon ti jan frajil. An pran yon kou papa. Bon, bon, m pa wè w men. Ah, monchè, tèt chaje, depi wè ou pa wè m nan, ou konnen. Se kòd la k long. Ah, men si kòd la k long, pran chèz pou chita non. Ebyen. Pou nou pale, gen koze. Monchè! Mwen Remo! Men sa, men sa k rive. Ou konnen ou mete m nan lari a, ou konnen kòman bagay yo ye. Ha! E lwa m ap travay. Wi. Monchè, mwen kontre yon bon nonm. Ha! Wè si travay la p ap mache. Men, konpè Dibwa, yon sèl bagay, 50 50. Paske mwen menm, ou konnen bagay yo pa bon pou mwen, se a sandal m ap mache tout lasent jounen. Tou de bò. E lwa yo di yo vle travay. Paske mwen m al Sentàn, yo voye m lage m nan lari a. E ou menm tou, m konnen se ou ki te voye m Sentàn nan, m konnen tout bagay ap mache. Ou konnen nou gen pou n bòs. Monchè m konnen mwen menm grenn Sentàn p ap ban m manti. Sa k gen menm? Monchè m kontre yon ti jenòm. Pandan m kanpe bò lari a, epi m pa gen anyen m ap fè. M kanpe bò lari a. Pandan m kanpe, epi ti jenòm nan ap pase, mwen ap pale, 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 m wè ti jenòm nan. Lè m wè ti jenòm nan li kanpe. Ti jenòm nan di m, lè l pale, li di, oh! Li moute sou mwen. M di non, pa fè bagay konsa. Pa fè bagay konsa. Men mesye. M konn bagay yo. Kounya la menm, m ap tou di l, li di m konsa, li se yon bòkò, l ap chache bòkò nan zòn nan, li pa ka jwenn bòkò. M di l pa fè sa. Pa fè sa. Egzakteman. Lè m di l pa fè sa, m vin kote a, m di konsa, si se mède w ap mède m. Li di non. Ann ale, ann ale. Menm kote a, li di m, li di m, èske e vre? M di l wi se vre. Enben, li pran randevou avè m la, li pran randevou ansanm avè m. Kounya la mwen m gen pou madanm. M pral wè si. E m gentan wè kote kòb pral fèt e bòkò pral travay e lwa yo tou, y ap byen pase. 7 bèf, 8 kabrit, 17 mouton. Sa m konnen, mwa desanm nan la k ap rive la. Bòs k ap desann. Lwa ap manje. Lwa ap manje paske gen travay. Gen travay. Wi gen travay. Men sa k gen menm? M pral nan randevou. M gen pou m al randevou. M gen pou m al randevou. Ki jou randevou a la? Monchè m pran randevou a la demen si Dye vle. Ou mete l? M mete l. M mete ti bonm nan. A kilè? Onzè midi m ba l. M ba l onzè midi. Egzakteman. E onzè midi tapan, kon boul, m deja sou plas. E madanm mwen ou pa wè l vin la? Ta pou dat non soti lari a la. Li pran lari a, li pa ko janm vini. M kontre ak kòmè a. M kontre avè l. Pa di m. M ap vin kote w la. Pa di m. M ap mache sou pa pye pa tèt. Pou m antre la pou m vin ba w notis. Komisyon. Epi tou, kòmè a rele m. Li pale avè m. Se li menm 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 m mande. Èske w dèyè a la? Epi tou, li di m w ap dòmi. M di a dwa fatige w. Ay. M te di l pa fè yon soup pou mwen la, pou m fatige m. Li t ap bale la. Li di m sa. Li di m sa. Li di m sa. Li menm ap rape m. Ah, anben, konn ba yo kòman yo, konnen fanm yo menm kòman yo. Sa n ap fè gason? Fò gen, konn konba yo ye. Sa n ap fè gason? Sa n ap fè? Nou pral nan randevou. Anben, ale. Paske lè y ap mache sou mwen la, fò m al nan randevou. Anben, l enpòtan. Ok. L enpòtan. Apre sa, nenpòt sa k tonbe, nenpòt sa lwa yo fè mache. Apre Bondye nan syèl la, n ap bay rezilta. Tout bagay ap mache. Kondisyon se kondisyon. Ok. Wi, kondisyon se kondisyon. M pral, anben, pa gen pwoblèm non. M pral wè si la pa gen granmoun. E, nenpòt sa k tonbe, demen si Dye vle m a fè w konnen. Non, ou pa pran apremidi a ankò non. Sa k gen? Paske ou konnen, m pral nan randevou a, m pa konnen si m sòti ta nan randevou a. Si ti bonè pa ta rive nan lè m di l la, m ap rele nan telefòn, m ap mande l kote l ye, epi tou, pou tout bagay mache. Men miss! Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè l konnen sa k gen. Depi li fin pale, bon, nonm nan cho pase m. Je ka wè. Li cho pase m. Anben, pa gen pwoblèm non. Mèsi gason. Anben, kou pa di ou pa ban m yon dezyèm kou? M ap met gason sou. Ban m yon dezyèm kou m pran lari a non. M yon dènye kou m ap met sou. Ay, ay, ay. M konn pa ke m pral konsa. Rèt atè a respekte boutèy. Non, m konn sa. Anben, pa gen pwoblèm non. Ok, gason. Ok, gason. M ale wi. Anben, ok, gason. Anben, ok. Ok, kòm nou di. Ok. Ok. Kòm dizon. Kòm nou dizon. Ok. Ok. Kounye a m pral chofe lwa yo. M pral wè si demann nan p ap mache.